Vin di nou ti pawòl la anvan m ale. Gon mizik ki deyò a k ap pase. M pa renmen mizik sa menm, men zafè m pa chante l. Mizik la di ke nou pa ka ansanm men nou ka plimen. Ban m pale avèk nou. Sa vle di bòbòt ki nan mouda w la li menm, li pa gen valè l? Bòbòt ki nan mouda w la, li pa merite yon bag? Bòbòt ki nan mouda w la li menm, li pa merite yon viza pou vin Florida? Bòbòt ki nan mouda w la, li pa merite yon bon gason? Nou pa ka ansanm, nou ka plimen. An, si yon mesye marye vin kote w la, l di w cheri, nou pa ka ansanm non, men nou ka plimen. An, se vre, mesye marye a menm la, ap manje ti bout anba w maten, midi e swa, ke nou pa ka ansanm, nou ka plimen. Sa vle di ke tout vakabon k ap vin sou wout ou, nou pa ka ansanm, men nou ka plimen. Ban m di nou yon bagay, medam, plimen ka mennen tout bagay. Plimen ka mennen maryaj, plimen ka mennen pitit. Ou wè, a chak yon nèg ou bay kouche w, se valè w ou desann, si w pa t konn sa. A chak yon nèg ke, menm lè w te fè yon fwa avèk yo, yon de fwa avèk yo, se valè w fanm ou ke ou desann. So, men ase tande vye mo k nan mizik yo, nou menm pou n al fè l tou, tande bann nan myann.